Hello mes amours, hello! Byenveni yon lòt fwa sou chanèl mwen an pou yon lòt nouvo resèt pou bebe. Resèt sa se yon resèt ke kote lè timoun nan fèk ap kòmanse manje ou kapab fè l pou li e sitou si timoun nan genyen 6 mwa. An nou al gade ansanm avè m pandan ke n ap gade intro an. Ok mes amours, nou wè mwen pran yon bèl patat. Patat sa se yon patat ki trè bon anpil, li gen yon bann vitamin ladan li, li gen yon pil benefis pou sante an. Ou kapab ale nan Google, ou ale, ou tape benefit pou potato. Sweet potato di, sweet potato. Wi mes amours, se konsa ke ou kapab ale nan Google, ou tape sweet potato benefits for babies, oubyen ou tape li an fransè, si w pale fransè, kèlkeswa lang ou ye a, kèlkeswa nan peyi ou ye a, ou Brezil ou Chili, ou kapab tape li nan lang ou ye a, ou ka plis konprann nan, epi tou l ap ba ou li. But mwen, kòm mwen menm se nan Amerik la mwen ye, mwen se kote peyi kote m ye a mwen pale anglè, mwen make sweet potatoes for babies. N ap jwenn pakèt benefits ki pa, ki jan patat jòn sa li bon pou bebe yo anpil, li ede bebe yo anpil, anpil, anpil sou kesyon sante yo. Premye bagay ki bon lè ou itilize patat sa, anpil Ameriken renmen itilize li, se paske yo ba li, yo di konsa daprè rechèch yo fè, li kontre kansè. Epi, dezyèm bagay ke ki bon pou pitit ou an, lè w ba li manje patat sa, li ede li pa konstipe, li ale ede li ale twalèt trè byen. Si ou gen yon bebe ki gen pwoblèm pou li twalèt, li gentan mit 6 mwa, li gentan rive nan 6 mwa, ou kapab fè li jan ou wè m prepare l lan, paske ou pa bay timoun yo manje melanje lè yo fèk ap kòmanse manje. E sitou si w te nan alètman, ou bay timoun yo manje, manje a single, separe, pou kapab konnen avèk ki manje yo fè alèji. Ok mes amours, nou kapab wè kòman mwen byen prepare l pou li. Nou te wè kòman m ta byen prepare l pou li. Kounye a la mwen fin byen prepare l pou li, m ap mete li nan ti bokal sa yo nou wè a. Se ti bokal fayans yo ye, yo trè konsèvab. Sa vle di ke mes amours, rès la, mwen pral ba li li, m pral mete l pou m ba li l. Ti bokal sa yo, m ap mete, m ap ba li youn chak jou. Paske se pa yon sèl kalite manje w bay timoun nan pandan jounen an. Nou wè kòman yo bèl. Si ou konn ale nan makèt yo, w ap wè kote yo prepare yo, mete yo nan ti bokal la. Lè ou menm ou prepare l pou pitit ou konn jan ou prepare l, epi ou pa bay pitit ou manje ki tèlman konsève. Pa bliye mes amours, mwen gen yon lanmou ki soti nan Bondye pou nou chak. Si ou te renmen ti videyo sa, m espere ke se ti videyo sa ki pral fè w abòne avèk chanèl la. Si ou potko janm abòne m avèk mwen depi lè w ap gade mwen. E si ou abòne deja avèk mwen, ou renmen travay m ap fè a, m espere ke se videyo sa ki pral fè w pataje li avèk yon manman, yon fiti manman, epi yon moun ki ap pran swen timoun tou. Mes amours, m ap toujou pote bon ti resèt pou nou, men ede m pataje, ankouraje mwen, paske travay la pa fasil. Lè yon moun gen yon fanmi, w ap fè yon travay, ou konnen kòman tan pa fasil, ede mwen pataje, paske mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Epi kite yon bon kòmantè pou mwen, ankouraje mwen, ankouraje mwen mes amours. Pa bliye ke se te videyo sa m te pote pou nou. One love!